Bonjou, bonswa tout moun, se Mesye Augustin TV ki antre lakay nou jodi an. Jodi an mwen pral pale nou de top 11 antrepriz ki pi rich nan mond lan. San fè bouch long, rale ti chèz ba w chita pou n ba w enfòmasyon. An onzyèm pozisyon, nou jwenn Tans. Se yon antrepriz chinwaz, li espesyalize nan sèvis entènèt. Li fonde an 1998. Syèj sosyal li twouve l nan yon katye an Chin, men ki rele Nanchang a Shenzhen. Aktyèlman la, li posede 405 milya de dola anviwon. Se li ki plase an onzyèm pozisyon. An dizyèm pozisyon, nou jwenn Visa. Visa se yon antrepriz amerikèn. Li espesyalize l nan sèvis finansye e sèvis komèsyal. Li fonde an 1958. Visa ofri yon ti kat anpil nan nou konn tande pale de li, oswa w peye pa Visa, oswa w peye pa Mastercard. Kat Visa ou ka peye avè l sou entènèt lan nan plis ke 200 peyi. Syèj sosyal Visa ou l twouve l a San Francisco, an Kalifòni, Ozetazini. Aktyèlman la, antrepriz lan posede 437 milya de dola ameriken, li plase an dizyèm pozisyon. An nevyèm pozisyon, nou jwenn Facebook. Facebook se yon antrepriz amerikèn. Li fonde an fevriye 2004 pa Mark Zuckerberg. Syèj sosyal li twouve l a Menlo Park, Kalifòni, Ozetazini. Aktyèlman la, li posede 445 milya de dola, li plase an nevyèm pozisyon. An uityèm pozisyon, nou jwenn Johnson and Johnson, antrepriz amerikèn. Se yon antrepriz ki fonde an 1886 pa twa frè. Johnson and Johnson se yon antrepriz ki espesyalize l nan pwodui famasetik, men li fabrike medikaman ak materyèl medikal. Johnson and Johnson gen 250 sosyete ki afilye avè l ki sitiye yo nan omwen 60 peyi. Johnson and Johnson vann nan plis ke 175 peyi nan mond lan. Syèj sosyal li se sitiye o Nouvo Brunswick, New Jersey, Ozetazini. Aktyèlman la, antrepriz lan posede 469 milya de dola anviwon. An setyèm pozisyon, nou jwenn Berkshire Hathaway. Se yon antrepriz amerikèn ki espesyalize l nan asirans, nan finans, nan transpò fewovyè, nan sèvis piblik, nan pwodui alimantè e non alimantè. Men li fonde o 19èm syèk, li gen plis pase 40 000 aksyonè ki pa patisipe nan asanble anyèl li chak ane. Syèj sosyal li twouve l a Omaha, a Nebraska, Ozetazini. Aktyèlman la, antrepriz la posede 615 milya de dola. An sezyèm pozisyon, nou jwenn Tesla. Tesla se yon antrepriz amerikèn ki espesyalize l nan sèvis otomobil e enèji solè. Li fonde an 2003. Syèj sosyal li twouve l a Palo Alto, Kalifòni, Ozetazini. Aktyèlman la, antrepriz lan posede 746 milya de dola. Li plase an sizyèm pozisyon. An senkyèm pozisyon, jan n ap gade l sou ekran an, se Amazon. Se yon antrepriz amerikèn ki fonde an 1994 pa Jeff Bezos. Li espesyalize l nan sèvis finansyè, nan sèvis komèsyal e vant an liy. Syèj sosyal li sitiye a Seattle, Washington, Ozetazini. Aktyèlman la, antrepriz lan posede 1 bilyon 155 milya de dola. 1 bilyon 155 milya de dola. An katriyèm pozisyon, nou jwenn Google Alphabet. Nenpòt rechèch nou bezwen fè, se sou Google n ale. Google spesyalize nan sèvis entènèt. Li fonde an 1998. Syèj sosyal li an twouve l an Kalifòni. Aktyèlman la, Google posede 1 bilyon 479 milya de dola. 1 bilyon 479 milya de dola. An twazyèm pozisyon, nou jwenn Saudi Aramco. Se yon antrepriz saoudyèn ki spesyalize l nan petwòl. Li twouve l an Arabi Saoudit. Li fonde an 1933. Se yon endistri ki ekstrè gaz, ki rafine gaz, ki fabrike gaz, ki pwòpte gaz. Avèk gaz natirèl avèk lòt gaz petwochimik. Syèj sosyal li twouve l a Dhahran. Aktyèlman la, li posede 1 bilyon 870 milya de dola. 1 bilyon 870 milya de dola. An dezyèm pozisyon, nou jwenn Microsoft, antrepriz amerikèn. Li espesyalize nan sèvis teknolojik nan endistri e devlopman lojisyèl. Pami yo, nou jwenn Microsoft Office, nou jwenn Microsoft Windows, nou jwenn Xbox, etc. Li fonde an 1975 pa Bill Gates. Syèj sosyal li twouve l a Redmond, Washington, Ozetazini. Aktyèlman la, li posede 1 bilyon 920 milya de dola. 1 bilyon 920 milya de dola. Se dezyèm antrepriz ki pi rich nan mond lan. Nimewo 1 nan antrepriz ki pi rich nan mond lan se Apple. Antrepriz amerikèn. Li espesyalize nan sèvis teknolojik, espesyalman iPhone, iPad, MacBook. Se youn nan antrepriz ki pi rich nan mond lan. Li fonde premye avril 1976. Syèj sosyal li twouve l a Cupertino, Kalifòni, Ozetazini. Aktyèlman la, li posede 2 bilyon 431 milya de dola. Tande byen, 2 bilyon 431 milya de dola. Li plase an premyè pozisyon. A noter ke pi fò nan antrepriz sa yo kreye pa yon gwoup moun. Bonus, bonus. Men nan bonus lan, mwen pral pa pale nou de Alibaba. Alibaba se yon antrepriz chinwaz. Li espesyalize l nan entènèt. Ou l vann pwodui an liy tankou Amazon, ou l fè transfè kòb, ou ka fè komès telefòn sou li avèk anpil lòt bagay ankò. Antrepriz lan fonde le 4 avril 1999, syèj sosyal li twouve l a Hangzhou. Aktyèlman la, antrepriz lan posede 293 milya de dola, li plase an trèzyèm pozisyon pami antrepriz ki pi rich nan mond lan. Zanmi m, zanmi m, mèsi dèske ou abòne avè m, mèsi avèk anpil nouvo abòne yo. M ap mande w pou toujou ede nou pataje videyo yo koz gen anpil top 11, anpil top 10 k ap vini sou chanèl lan. Mèsi anpil tout fanatik mwen yo, mwen renmen nou tout la. Tchaw.